Ayibo Basakala, nou sa va louwe tout manbo, tout ougan, tout rèn chanpwèl, tout rèn bizango. E nou sa va louwe tout manman ounyo, tout papa ounyo. Nou sa va louwe tout mètrès kay, e tout ondjenikon, tout badjigan. E nou sa va louwe chak grenn vodouyizan konsekan ki sou chanèl e Koze Vodou TV, ki sou chanèl Manboza, ki sou chanèl Ougan Ignace Koze Vodou, e ki sou chanèl Ann Koze sou Koze Vodou Movie. Jodi a, mezanmi, gen bagay. Gen bagay nan lakou a. Nou konnen, nou nan mwa desanm, nou nan mwa makaya. Mezanmi, ou menm ki bezwen beng chans, ki bezwen tout tip de beng, beng giyon, beng delivrans. Mezanmi, m pral fè w fè konesans avèk anperè sa a, e m panse ansyen abòne yo konn, men nouvo abòne yo pako fè konesans avèk li. Anperè, kòman ou ye? Pa twò pli mal non, gras a Dye avèk Ginen yo, apre Bondye nan syèl la, avèk Ginen lè sen marasa sa nou wè sa nou pa wè yo, sa ki pi fò yo, fòs dlo, fòs van, fòs latè, e nou konnen apre Bondye, n ap bay sèvis. Ayibobo, n ap bay sèvis. E jodi a, nou pase lakay ou, e m panse ansyen abòne yo konnen w, men gen nouvo abòne ki pako fè konesans avèk ou. Pale avèk nouvo abòne yo. Tout moun yo konnen anperè, anperè a deja, se anperè Wadnè, tout moun konnen sa. Ok. Anperè Wadnè, nan ki zòn ou ye la? Sou wout Gran Fons de Osema. Ok. Ayibobo. Jodi a nou pase nan lakou a, gen kèk bagay n ap gade e ki vrèman etranj, e nou pral fè yon ti pale de jouk sa, e di moun yo ki jouk jouk sa ye anperè. Jouk sa ye jouk bosou a. Jouk bosou a? Ok. Jan n ap gade a la, sa se jouk bosou a. Sonje m toujou di sa. E m p ap fè emisyon pou m pa di sa. Mwen m pa konn prezante fake. E si Ougan Wadnè pa t bon, m pa t ap pase lakay li chak jou. E si n ap gade sou chanèl la, n ap wè se nèg ki pase plis sou chanèl la. E paske l bon k fè m pase lakay li. E pale avèk moun yo menm. Di yo ki de jan de travay ou fè e kòman w travay menm pou moun Ayiti e pou moun aletranje. Moun yo konnen maji a boule lakay la. E kounye a maji a vin pi rèd. Ane chanje. Règleman vin pi di. Jan yo te konnen l nan, l vin pi danje kounye a. Paske tout faz yo vire. Tout bagay vire. Tout bagay vire, pa gen dan griyen kounye a. E sa nou te konn fè, maji nou te konn fè, ki te konn ap fè 7 jou nan wout, ki te konn ap fè 3 jou, nou fè yo sou 2 jou. E gwo koze wi. Maji 7 jou yo, vire 3 jou. Nan lakou a la pa gen dan griyen, ane chanje. Men sa k pase? Sa k pase menm? Èske se yon lòt lwa k la oubyen? Gon nouvo règleman k antre nan kay la. Ok. Paske règleman sa pa jwe, l pap dòmi li menm. Yo tande m di ti mari deyò, ti mari nan lari. E l pap dòmi, l pap dòmi sou règleman an. E gwo koze w di la wi. Pa gen dan griyen kounye a. Pa gen jwèt. Se timoun ki jwe. Ay tande moun nan di w konsa l gen papye l ki bloke, tout sa l bezwen fè l pa ka fè l, li rele, li pa ka debloke, rele m, m ap debloke. W ap debloke. Wadèvè maji a, nèg la kite w, rele m fè l antre nan kay la, talè konsa. Otan m ap pale avè w la, la m di w apre 15 minit, 15 minit. 15 minit. Pa gen dan griyen, ane chanje, règleman chanje. Bon. Pa gen dan griyen. Anperè Wadnè, e m panse ou sou chanèl yo la, e gen anpil moun k ap swiv ou, e ou di ane sa a, e bagay yo chanje. Ay, nou nan mwa desanm. Ay, nouvo règleman yo potko konnen. Règleman sa pa, gen moun ki pa konnen. Sa ki konnen nan ki konnen. Ok. E fè etwal, pa gen etwal lanmè pou m pa pran nan 3 jou a. Sa se etwal lanmè. Se etwal lanmè. Moun yo poko konnen. Sa k poko konn maji sa, ya chache kontakte Wadnè pou Wadnè moutre yo. Lòt ongan t poko abitye avè l. Bon, men. Gen bagay, gen bagay nan lakou a. Gen bagay. Sa vle di, avèk etwal lanmè a, nenpòt maji ou fè l pa ka. M ap desann espri al chache l. Al chache l. Al chache l. Bon, e règleman sa, kote w sot avè l? Règleman sa, sòti atè Okay. Atè Okay. Okay. Okay Difon. Ok. Sa vle di, avèk etwal lanmè a, nenpòt sa ou bezwen fè a, ou ka fè l. Sa w bezwen an, moun nan fè w revoke w nan yon djòb la, talè konsa m fè w revoke l tou. Jan l fè revoke w la, mwen m fè yo mete l deyò an malonèt. An malonèt. An malonèt. Antou m fè w pran plas ou kòrèkteman. Ou pèdi djòb ou, rele m fè w pran djòb ou, plas ou menm jan, rapid. Rapid, rapid. Rapid. E si direktè a e pa li k rele w pou oubyen pou l voye chache w, konnen pa Wadnè ki travay nan lakou a. Ah! Depi sou non travay yo revoke w. Wi, depi patwon an revoke w, rele m, li t pou al deplase pou l pran machin li al dèyè w. Lè l rele w premye fwa, pa okipe l. Di l ou okipe. Men dezyèm fwa li k pou pran machin li pou l vin vin chache w kote. Sa e gwo koze wi men regle men ki di m ki espri k fè jan de travay sa yo menm nan kay la. Djab ki travay la e djab 3 kòn nan. Djab 3 kòn. 3 kòn nan. Bosou 3 kòn nan. E li menm ki fè danje sa, ki fèk antre la, k ap fè danje sa yo la. Ok, ok. Al boule la paske wè fò w parèt la wè anpil moun deyò a la. Wi, wi, paske m wè, ok, ok, paske moun sa yo vin travay. Men kote moun sa yo soti? Gen moun la, gen nan mesye yo wè k deyò a la, ki soti jis BDN. Gen ladan yo la ki se Jeremi yo soti, m gen apenn yon grenn la ki Okay la. Men malgre peyi pa bon, malgre peyi pa bon, bandi tout kote. Yo oblije jwe kwen yo antre, paske yo gentan konnen sa yo bezwen fè yo fè a la. Fò yo jwenn li. M pa ka pa ba yo l paske yo abitye vin travay nan kay la deja, yo konn sa k gen nan kay la. E sa k fè yo fè long distans la, yo reziye yo, kit yo mouri. E m ap voye yo ale, e depi se mwen k voye yo ale, a sa m ap voye yo ale a, yo pa ka wè yo nan wout tou. E fen desanm lan, ou pap bay boul bòlèt nan fen desanm lan? Oh, fen desanm lan se mirak, mirak nan ap fè. Paske se fèt dyab la t pral rive, 29 janvye, nou kon yo konnen m ap bay lwa manje, se tout dwa pou boul tonbe anndan lakwa. Pou bay bonis, ok. Pou boul tonbe. Ok, a di, gen kado tou, gen kado n ap fè tou, gen kado n ap fè nan kay la. Si moun nan t ap depanse 200 dola pou l fè boul la, n ap fè l 100 dola. 100 dola. Paske kado n ap fè. Ok, a vle di moun k ap tande w, moun k ap swiv ou la, nan fen mwa a, ou gen yon bonis w ap bay. Si nou t ap fè boul la pou 200 dola, w ap fè l pou 100 dola pou moun. 100 dola, 100 dola. Ay, n ap bay bonis. Men aprè 100 dola, e lè moun nan fin genyen, l ap vin peye? Li pa gon goud l ap bay ankò. Paske se bonis n ap bay. Mezanmi, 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 prese, prese, prese vin pran chans ou. E pase, m panse fèt dyab la pral rive. Kanapeyè Wadner, e m panse fen desanm lan, li gon boul l ap bay. W ap sèlman bezwen 100 dola pou fè boul la e al genyen, al genyen, al fè kòb ou. Yo konn sa deja, yo konn sa Danbala pote. Yo konnen chak ane fèt la pral rive, Danbala, depi w tande Danbala moute l sòti la, e boul la pa ka pa tonbe. Se boul la l ap bay. E senpman, se sa k fè chak ane l sòti, paske l pa bay boul toutan li menm. Ok, ok. Depi w tande fèt li pral rive, li ka fè yon semèn la l ap bay boul la pou sa l kanpe. Li kanpe. Pou lòt ane ankò. Ok. Sa vle di, ou garanti moun yo, nan fen mwa a, y ap jwenn boul. Men moun yo ka toujou kontakte w. Kontakte, nimewo m, gen anpil moun ki konn nimewo a deja. Sa k poko konnen, m ap voye nimewo a pou yo. Ou konprann? Nimewo a se 35 86 72 17. Bay Digicel la. Digicel la, se 44 22 74 08. Ou trete tout maladi? Pa gen maladi nou pa trete. E nou gen yon lwa lan kay la la ankò ki rele Danma. Danma. Danma pou l travay pou ou, si w kanpe sou pye l p ap travay pou ou. Fò w kouche. Fò w pran kabann. Afè moun nan di l pran pyès nan pye. Poze w. Moun ki pran pyès nan pye, tankou w wè pye a pouri, pye w bagay, rele Wadner la kounya la apre 15 minit la, tout sa k nan pye w la m moutre w si m pa fè sa fèmen an plas. Fèmen an plas. E nou gen dòz pou sa tou, nou gen medikaman pou sa tou. E gwo koze wi. Nou gen dlo pèlen, tout pèlen ou wè ki ap fonde la, nou gen dlo pèlen pou tout pyès ki fèk antre yo la. Paske 2024 la, 2023 ki pral antre a la. 2024 ki pral, nou nan 2023, nou pral nan. E nou gen tout dòz sa yo, nou gentan prepare pou tout kliyan yo paske gen moun la k ap prepare la ki gentan pran nan gwo pèlen la, nou koumanse sove yo la. Men kòman w fè jwenn medikaman sa yo? E ou konnen nèg mache. Men si w tande peyi cho, lanlyann se pou mwen, tout kote se pou mwen. Tout kote se pou ou. Tout kote pou mwen. E tout kote ou konnen gen pi gwo dòz yo, e Wadner ap rive ladan l. E m pral chache l. Depi w bezwen w pral chache l. E m pral chache l. E lè m rive lakay mwen, w a konnen m te pase. Men m pral dèyè l kanmenm. Bay kliyan fò w ba l sèvis. Sa vle di nèg se mistè. Wi, fò w bay kliyan sèvis. Ayibobo. Rebay nimewo telefòn nan ankò pou moun k ap swiv. Nimewo telefòn mwen se 35 86 72 17. Ayibobo. Digicel la se 44 22 74 08. Ayibobo. Mezanmi pa bliye kontakte Ougan Wadner sou nimewo l bay yo. E kontakte l e pou nenpòt travay ou bezwen. E pa bliye, nouvèl ane a pral antre. E nan fen mwa desanm lan, Ougan Wadner e dyab la genyen pou l bay e yon boul. E m panse n ap sèlman bezwen 100 dola e pou n enskri, pou n fè boul la, pou yo fè boul la pou nou. Aprè, aprè nou pa gen anyen. Kit lè nou gen, lè nou gen, sa se afè pa nou. Nou pa bezwen, nou pa gen lòt. Ok. Lwa Danbala e chak ane l bay kado. Li bay kado. Ayibobo, mèsi.